toujou twouve yo an difikilte pou ke yo reyalize yon ansanm de pwojè, yon ansanm de pwogram e rive tou kenbe nan branch ke yo ye an. Paske gen anpil kretyen ki konprann ke levanjil la se sèlman priye ke li ye. E gen anpil moun ki souvan ap di ke byen materyèl se degi yo ye. Wi yo degi. Men jodi an pandan ke w ap di ke yon kay se degi, men si ke ou pa genyen kay lan tou, ou pral oblije dòmi nan lari wi. Osi senp ke sa. Pandan ke n ap di genyen yon bèl vwati se degi, wi l se degi. Men, jodi an la, si ke ou pa fè efò pou genyen l tou, w ap toujou nan mache a pye. W ap toujou nan mande moun woulib. Paske ou pa genyen l. E m panse ke li enpòtan anpil pou ke, jan m t ap di yè lan, nou rive redefini politik ke n genyen nan sektè evanjelik lan. E m panse ke lè nou fin defini l, n ap kòmanse pran kap nou, non sèlman kòm sitwayen, men kòm kretyen. Oke? E òkès lan pa la ankò. E m byen si se yon rezon pa ka peye maestro, oke, an difikilte pou reyalize de pwogram ki fè ke yo kraze. Paske, mwen menm, an kèlke sòt, m te fè pati de Chœur d'Homme, Gospel, m konnen reyalite yo, hein. Mwen konnen reyalite ki genyen nan anndan sektè evanjelik la. Gen anpil talan, gen anpil jèn atis ki vle jwe pou Bondye, ki santi yo byen lè yo nan sektè evanjelik la, men lefè ke yo pa jwenn ankadreman, lefè ke yo manke sipò, yo pa jwenn èd, ebyen yo toujou ap fè tonbe leve e anpil fwa ki toujou mennen yo vè yon chit, anpil fwa non sèlman antite ke yo ladann nan kraze, men egalman yo konn toujou pafwa vle chite. Men nou souvan renmen kritike lè yo chite, men nou pa renmen, ou di mwens nou pa vle sipòte yo lè pa egzanp yo gen de pwogram, ou di mwens yo gen de pwojè, nou toujou panse ke bagay yo se lapriyè k ap fè, k ap fè yo. M panse ke jodi a, yon moun priye, se pou li kapab toujou kenbe relasyon li avèk Bondye. Se pou sa ke w priye. Ou pa priye non pou byen materyèl. M ap redi l ankò. Ou priye, se paske ou konnen relasyon dirèk sa ke ou gen avè Bondye an, fòk ou kenbe l, ou priye. Paske lè ou priye, li mete w dirèkteman an relasyon avè Bondye, an kominikasyon avè Bondye. Sa vle di, sa se pati priyè lan. Men, ou pa poze tèt ou kesyon sa a? Èske ou pa poze tèt ou kesyon sa a? Pou mete rad sou ou, pou manje, pou ke ou voye timoun yo lekòl. An sa se priyè k ap ba ou li? M ba w garanti non. Sa a, se travay k ap ba ou li. E pou rive konprann sa, fòk ou wè tèt ou kòm dabò yon sitwayen ki pral konvèti a yon kretyen. M panse ke se pa sijè sa ke n ap manyen aswè an la, men li enpòtan pou ke nou te jisteman fè ti pwen sa a e pou tout zanmi k ap gade nou e ki pral genyen chans jwenn ti analiz sa a sou, ebyen donk, sou YouTube, ok. Se trè enpòtan sa. E sijè ke n ap manyen aswè an se konsènan kowonaviris la.